Adje mesye! Ki vakabon k ap vini la konsa nan machin sa? Wa Doub C wi nèg. Yo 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 Doub C nèg sa ka gen kote konsa nèg. Yo nèg m nan pwoblèm nèg. Yo apre 50 an nèg men Biden nan tonbe bòs wala. Apre 50 an nan Biden men men resi tonbe John. Wala kè m tèlman kontan la m santi m ta antre yon bon tren. M santi wè men m gentan ap reve tren m santi m ta antre yon bon trelè ak tout machin nan. Paske fanmi m yo engra twòp, m pap kite machin pou yo menm pou yo woule. Paske la gen anpil nan yo kay fè kout machin an deyò m pou yo ka fè m voye lajan pou yo. E, m gentan bwè dlo deyò a manman m. Sa vle di m pap pran okenn kout poud. Koze k gen isi? Wè la, Etazini wè, m gen 20 tan Ayiti la, m pa regle anyen. Wè lè m ale Etazini, 1 an sèlman, fò y kouri 20 tan sa. Pase m nan yon peyi pwoblèm. Kat la pa konnen Ayiti ladan l. Wè la John. M ap nan yon bèy la. Jan bèy sa rele menm? Ay! Nan yon kote yo lwe machin yo nèg pou lokasyon. Lè dyaspora yo vini, m ap mete nan lokasyon. Kont pou frè m yo pa moute. Jan lè sa banm bwè nan kay la. Lè m ap achte ti machin sa. Gen youn nan yo m di zo, rete m 150 dola ameriken pou m achte yon ti machin. Oh, m te di m anvi moute machin. M pa bezwen machin nan, chak y ap mande m prete. Wè, vit dèyè a, veye pou wè. Yo kraze vit dèyè a. Wè la, yo kraze ni motè ni, men, mennen nan lokasyon oubyen m vann li. Koze k gen isi? On pakèt tan konsa Biden nan tonbe dèyè. John, bon, fè mò, tande John. M pa kite Ayiti san m pa tiye yon moun menm. Ayisyen twò frekan, fò m tiye yon moun John, tann. Ayisyen twò soumoun, fò m tiye yon de moun. Aprè sa, depi m ale yo p ap sonje, menm sa, ou pa gen chans yo bliye l, paske li pa tiye yon moun. M p ap pale. A sa wont sa gen l ap tiye tèt ak ri konsa. Yo, Doub C nèg, sa gen l ap tiye tèt ak ri konsa nèg. Yo, nèg, m nan pwoblèm. Yo, On ti jijman m sot gade la wi nèg. Yo, 2 vòlè yo kenbe nèg gen youn nan yo. Mè a sèy, se pwopòz tou wi sèy. Ala ke gwo malè te nan otèl a moun yo kòl ap ale nan lak televizyon. Ou konnen sa w renmen sa ladan lajan w fini. Tout moun otèl yo met ansanm pou yo kenbe vòlè sa. Chak moun k ap soti nan otèl la fouye yo, devèn pou li l ale nan yon dènye otèl. Devèn pou li, i bay kòb la, i pa konnen si y ap pote dejene pou li. Lè yo pote dejene, a konnen se yon ti tab pou yo depoze pou. Lè moun yo pa sot bòs la, l ap ranje tele. Yo pa ti tele te gate. Lè yo voye jan la, yo pa wè tele a. Yo mande i tele, tank lòt la sa i pa kont. Lè yo gade sa jan tele a, figi l pa t la byen chita nan ti malèt la. Lòt kaporal la li menm, l ale nan yon izin diri. Li fin chaje tout diri a, nèg la tankou bout pikòp. Rete 5 grenn, 5 sak diri. Wè tèlman vòlè a ensanse. Li tounen vin pran 5 sak diri a. Epi l vin nan komisarya ak 5 sak diri a. Yo, sa ki pi bèl nan aksyon an, sa m sa pa konnen non, men menm kite toule 2 nan komisarya la, y ap akize lòt, ou pi vòlè, ou pi vòlè pase m, yo lè tout se vòlè, tchòt. Koze k gen isi. Mezanmi kès kap vini nan bis sa mezanmi ou gen pou ase Doub C piga Doub C tiye moun nan lari a non mezanmi yo Doub C kote ou jwenn bis sa nèg. Eyy map aprann kondwi bis nèg. Yo jodia la m pran lari la gon pakèt ti madanm map pase nan ligne la m wè yo tout rete kanpe wi nèg konnen pa konnen ki chofè k la nèg. Yo la, pase m ap fè kap Pòtoprens ak yas la, ak bis sa nèg. Men jan m wè la, w genlè poko fò non. N ap gade, n ap gade. M gon pakèt inosan k kanpe devan y la. Konnen yo pa konnen sa k yo fè John. M al fè kap Pòtoprens nèg, pase m te gen yon djip. Mete gaz sèlman fè m prèske pòv. M oblije pran gran gran bagay long sa la John. M rive nan koub la, fè m vire non son on nèg m rele pou vire pou mwen. Kote chofè a, m pa wè chofè a. Men misye lage m mwen sèl kòman li fè men m pa ka start ankò non. John, men gon koub devan la he he. Yo John ban m vire tann mwen. John li plen bouton la de nèg, rele misye vin start li pou mwen, kou misye. Chofè a, e, li pa ka non vin start li pou mwen, li gen twòp bouton. Ou resi jwenn yon gawòt. M te di w t ap jwenn yon gawòt. Kap Pòtoprens, John. De kanpe devan yon timoun. De kanpe devan yon timoun. Kiyès k ap vini nan machin sa ak tout vitès konsa? Yo, Doub Se nèg, kote w ye konsa nèg? M wè madanm ou ap mache chache w tout kote nan tout pisin li pa ka wè w non nèg. Yo nèg, m nan pwoblèm. Men i wè m wi frè. Nou fè mesaj la pase i wè m. I wè m. Konsa nou ye mesye? La nan ti pisin m ap prale m di sèl nou ki konnen mesye. Nan pisin nan kamera pa kamera entèdi mesye. Kòman mennaj an fè pull up sou mwen la mesye? Moun kès nan otèl sa pa landjèz mesye. Sèl anpil m di sa ke Delji mesye. Men mennaj an t ap fè manje mwen lè men lè pa lòt ban mwen retire manje pou li retire pou Delji mesye. Poukisa nou fè m sa? M pa konnen non frè m. E se nou renmen bouche nou twòp mesye. Wala. Koze k gen isi? Men fò li gentan pa nan pisin nan nèg. Mwen parèt. Lannwit gade sa k ap fèt la epi l al alèy. Pou li panse m ta swiv li. M fini monchè, bon gentan kenbe m. M fin fè sa m te gen m fè frè. E dèyè li ban m dezòd wi nèg. E nèg dèyè li yo k fè sa. Yo, yo, non bòs, non bòs. Yo, yo kite manje pou nou, nèg manje manje a nèg. Madanm a Doub Se kite manje pou nou. Kòmsi mesye nou kraze relasyon an mesye. I pa, m te voye kote w nan pisin nan, i pa wè w. Yo, may manje tande. Gade mesye, mesye, i di m sèl machin nan l ap tann wi nèg. Machin nan l ap tann nan men m, apresa li pa bezwen, paske m deja pa t gen rad. Lè gen machin nan? An, may chofe konnya. Dat m ta bat li se machin sa nan zakon. Woy. Pa kanpe devan l. Gade, pran ti bagay sa devan l pou mwen. Pran bagay sa devan l pou mwen. Ou pa gen bagay devan l. Bese devan l pou mwen. Tann mwen. Poko. Poko. Pran bagay la devan l pou mwen. Bon, mwen sa nou bezwen kraze m. Non, m p ap kraze w. Pran bagay la devan l pou mwen. Men bagay sa bouchon an pou mwen nèg. Mwen bese pou mwen. E pran sachè dlo sa pou mwen. Sachè dlo a ki devan. Sachè dlo a pou mwen. Pran sachè dlo a mwen, e pa byen nou pa vle wè mwen. Oh, e pa Doub Se sa yo voye achte manje a? Yo, Doub Se nèg, tann dat yo voye achte manje sa nèg, epi se nan gaj ou vin ak machin a moun nan. Yo, nèg m nan pwoblèm. Yo, yo voye m achte manje a nèg, men lè m gade dash la, m wè dash la full. M di m ap pase nan garaj la, m vann nèg yo ti gaz nèg. Ou pa konnen nèg m kite machin nan nan garaj la pou nèg yo retire gaz la, m te vann yon 3 galon. Men pou m fè kòman m? Men kounye a m vini, m vini, men nèg yo mete motè machin a moun nan atè wi nèg. Wè, men bòs la mete motè atè nèg, men kounye a menm m fin achte manje a, men m deja sou kabou, wè. Men kounye a menm m anvi pote machin a moun nan, men nèg, men m pati pa vle pati kounye a non nèg. Men a kaka voye. Wè gade, gade, men pyès atè tou nèg, gade nèg. Nèg yo retire pyès toujou wi nèg, wè, wè. Koze k gen isi? E vin di m kote pyès sa yo te ye nèg, mete m al ak machin a moun nèg, manje yo voye m achte. Ou pa bezwen ban m kòb gaz la ankò bòs. Vin kole pyès a moun yo ban m bay la nèg. M pa menm gen machin menm kounye a yo fè m achte machin remèt. Jan m wè nèg sa yo mete bèy pyès pa pyès atè, sa poko ap ranje kounye a nèg. M konnen plas la yo nèg, m sot gade dash la, dash la te nèg yo rale tout gaz la yo nèg. Menm yon galon gaz pa gen pou start pou m pote machin nan ale non nèg. M kwè sa, m kwè sa, lè te. Sa te la. Yo, Doub Se tann bòs la vini li ranje bagay la nèg. La sa te. Sa te la. Men Michel kraze machin a moun nan. Depi start pou m remèt li sèlman, m pa bezwen anyen non nèg. M kwè li ka bon. Eseye pou wè. Men a, ya fè ti bri menm non nèg. Bon pyès yo pa ranje nèg. Nèg la non, yon ti gaz, mwen pa menm bay fout on travèy, mwen di bòs la kidnape pran machin nan nan menm. Garaj la pa pou papa m ankò. E pa pou m ki chèf la, e pa pou m k ap kòmande. E mwen ki chèf. Depi pa pou m, se pran garaj la peye. M pa nan koze. Yo Doub Se nèg sa k pase nèg mwen ap joure anpil nèg. Yo nèg m nan pwoblèm. Yo on mason nèg vin ranje on machin la. L ap bay presyon pou pa kite moun monte lè w fin ranje. Wala may moute san ranje. M ap fout boule tout lwil la bey. Ban m kle a nèg. Ban m kle a machin nan nèg. M ap fout kraze vit la m antre nèg. Yo masonlòj yo nèg djab yo ye nèg. E mwen e pa djab m ye tou, m ap pa de djab. E de gwo djab k ap rankontre la. Wè san ranje m ap m pa nwi non zo. Si se di pa moute machin nan. I gen men e yo pa moute machin nan, machin nan gen move bagay anndan l. La vin pa m pa ba moun presyon fè makak. Malpwòpte sa yo ka djab. Mwen. Koze k gen isi. To m t ap poze nèg. M ap fout boule li lè. Wè, kòm tou pa m pa la se mwen bay komisyon. M ap di m konsa. Make, m make a demoli wi. Paske si pa yon machin ki te la pou vann pyès pa pyès. Men, e pa m gen bon machin nan mwen non, m malpwòpte ye. E li gade. Gade, men li. Gade. Men li gade. Machin la cho kon ki wi nèg. Sa k pase pou w kouri desann machin nan? On moun anndan John. Wè, wè m te di w poze. John. E bagay la ap mache li sèl, wè. Atche, gon moun anndan nèg. M te di w poze, machin a masonlòj sa yo nèg. Kote misye te voye lakay wi nèg. Aprè sa m ka fout mouri wi nèg.